Google AdSense e Google Ads, ki diferans ki genyen antre 2 bagay sa yo? Nan videyo sa a, m pral montre w egzakteman diferans ki genyen antre Google AdSense e Google Ads. Ann wè kòman sa ye. Ok, an premyeman, ann nou pati ansanm avèk Google AdSense. Google AdSense se yon platfòm ki pèmèt ou fè kòb sou website ou. Gen lòt platfòm ki pèmèt ou fè l, men jeneralman se Google AdSense ki pèmèt ou fè kòb sou website ou. Pa egzanp, si ou gen yon website, ou anvi monetize website lan, se alèd de Google AdSense. Gen lòt platfòm ki fè sa tou, men jeneralman se Google AdSense. Se sou AdSense kounye a ou pral pran kòb ou fè, ou fè retrè sou account bank ou. Sa a se Google AdSense. Si ou ta renmen konnen plis de Google AdSense, lòt kesyon ki gen dwa enpòtan ou ka poze m, ou mèt gade videyo sa a. Nou fè lòt videyo ankò konsènan de Google AdSense. Ou mèt gade chanèl lan, w ap jwenn tout sa ou bezwen. Ok, kounye a nou pale egzakteman de Google Ads. Google Ads, li trè diferan de Google AdSense. Li la pou fè pwomosyon, pou pwomote videyo, pwomote chanèl ou, pwomote nenpòt sa w ap fè a. Pa egzanp, videyo w ap play sou YouTube yo, ou wè reklam ap pase sou videyo sa yo, sa a se Google Ads ki fè l. De mèm tou, lè w play yon videyo, ou wè reklam ap pase sou videyo sa a, de mèm tou, ou menm ou ka itilize Google Ads pou fè pwomosyon videyo, pwomosyon chanèl ou, nenpòt sa li ye a. Se menm jan tou y ap pran videyo w pou yo pase sou lòt videyo moun, nòmalman. Sa a se Google Ads ki fè l. Gen lòt platfòm ki fè l, men jeneralman, se Google Ads ki fè l. E nòmalman, si w rete konekte ansanm avèk chanèl sa a, pi devan m gen pou montre w kòman pou fè yon ads trè byen e k ap mache nòmalman. Ou gen dwa fè yon ads la, ou gen dwa pwomote yon videyo la sou Google Ads. Ou di ok, videyo sa a, men sou ki chanèl li sipoze pase. Pa egzanp, Fednaelle ka lage yon videyo la, m di bon, videyo m sipoze pase sou videyo Fednaelle. Nenpòt videyo aktè, aktris m konnen, m ka chwazi tèl videyo, m di videyo m fòk li pase sou videyo sa a. Lè lòt moun ap play videyo sa a, videyo gen dwa pase kòm anons sou videyo moun sa a. Sa a se Google Ads. Fòk ou ka fè pwomosyon sa a. E sèl fason pou konn fè pwomosyon sa a, se jis rete konekte ansanm avèk chanèl sa a. Abòne, pataje videyo nou yo, like, e kòmante, poze nou nenpòt kesyon ke ou ta renmen konnen. Ok, an nou pratike diferans lan antre Google Ads e Google AdSense. La, m pral montre egzakteman sou Google Ads. M pral montre nou kòman sa ye. La, m monte sou browser sa, m ap tape Google Ads. M ap antre sou li. La, nou wè kòman logo Google Ads lan ye. La, m pral antre sou yon lòt browser pou m tape Google AdSense. M pral montre nou ki diferans lan antre Google Ads e Google AdSense. An nou wè kòman sa ye. Egzakteman, Google AdSense. La, nou wè logo an li trè diferan de Google Ads. Ban m fè yon ti moute sou Google AdSense. M ap antre sou sit lan pou montre nou kòman sa afiche. Nou wè. Egzakteman sa se Google AdSense. Nou pa bezwen Google AdSense, an nou antre sou Google Ads. Sa a, se Google Ads, m ap antre sou link lan pou m montre nou kòman l parèt ki diferan de Google AdSense. La, m antre sou Google Ads. Egzakteman, li vin tonbe sou paj sa a. La, li pa menm jan ansanm avèk Google AdSense. M ap klike sou kòmanse. M ap klike la. Egzakteman, m tonbe sou Google Ads dirèkteman. La, se pou m kapab fè pwomosyon de videyo m, de chanèl mwen, de website mwen, de tout sa m bezwen pwomote. Egzakteman, la se nou menm k ap di kòman nou vle pwomosyon. Èske nou ta renmen gen plis apèl de yon bagay nou poste? Èske nou ta renmen gen plis vant sou website nou? Èske nou ta renmen gen plis moun ki vizite biznis nou fizikman? Ou dimwens, èske nou ta renmen gen plis views sou chanèl nou? So, m te jis vle pratike ansanm avè nou de Google Ads e Google AdSense ansanm avè nou. So, ret branche, m gen pou m moutre nou kòman pou nou fè yon pwomosyon egzakteman kòman pou nou fè l nòmalman pou l mache trè byen. So, ann nou ret branche. M espere nou sezi egzakteman diferans antre Google Ads e Google AdSense. So, m remèsye nou tout nèt ki t ap gade videyo sa de kòmansman jiska kounya. M renmen nou anpil, babay pou yon pwochèn videyo.